pran chans a m la, mesye. Pou sa k ta di sa? Bon, ou wè nan lavi, tout sa w konnen i bon pou ou. Tout sa w konnen nan lavi, menm si w pa gen diplòm, l ap itil ou kanmenm. I pa itil ou jodi, l ap itil ou demen kanmenm. Pou sa k ta di sa? Gade jan mwen menm Marguerite, m jwenn chans a m la wi. Ah! Gade. Ou wè? Ou wè? M al pou 1. M nan toujou wi. Wè. M al pou 2. Wè, tèlman yo rèd, m oblije ba yo bwa. M ble toujou wi. Ou pa wè? Ou pa wè? Gade jan m chita, m pa fè parese. Ou konprann? Se pa de twa m pran la non. Men, gade yo, gade longè yo. Ou pa wè? M al pou twa. Bon, m pa ka kontan ankò. Paske m gen plizyè de sè peti bannann dèyè a la. M gen bannann pou m ba pèp la manje wi. M pa kache don moun. Ou chita nan fè parese. Mwen Marguerite, m ap travay. Pase, ou konprann? M pa gen pwoblèm manje pou m bay pèp la. Lè w gade byen, pèp ayisyen, ban m fwenk manchèt la la pou m pa lage nou. M remake, nou pa gen gwo lide. Nou pa mal a satisfè. Ou wè nou menm, pèp ayisyen, nou tout soufri gaz. Nou gen dwa leve depi maten an la nou poko pran anyen. Se jis vè 7 è, 10 è di swa pou n al pran yon bagay. Kouman pou fè pa gen gaz? Ou pa ka pa manje bannann. Se yon pèp yo pa ka kite nou san bannann. E pou yo ban nou bannann. Ah, m ap bezwen yon bagay, m ap bezwen yon premyè òm ki pou al peche, fè sòs pwason, ba pèp la, vide sou bannann nan pou l pa trangle yo. Se bannann nan k t ap trangle yo ki fè w wè anvan anyen yo pran lari. Vle pa vle, fò l ale. Vle pa vle. Non, nou p ap di sa pou m pase. M remake depi m flanke nou manje, m flanke nou, oh, sekirite. Sa se yon dezyèm gwo pwen wi. Depi m ban nou manje, m ban nou sekirite. Epi fò m ba nou kanaval tou paske pèp ayisyen li pa leve san bout banboul. Fò l jwenn yon kote pou l al yaya kò l. Men depi w wè l fin manje, vant a l plen, l ap kouche dòmi. Oubyen l al nan kanaval. Ou pa ka pa ba li l. Konprann? Ti mesye yo, nou pa bezwen pè non, ti mesye koulè yo. Nou pa bezwen pè. M ap jere nou. M ap ban nou kontra nou. Nou pa bezwen pè. Men fò nou separe ake pèp la tou, fò nou ba pèp la yon ti bagay. Nou pa ka pran tout. Ou konprann? Mwen, pase pou m pa, ou pa t tande fi a? Madanm nan di lòt la ap mouri anwo pouvwa, li pa mouri vre. Verite l bay wi. Aprè ou pa tande sa l di? Li di se yon fanm ki pral gouvène peyi a wi. Alò, gon fanm ki popilèz pase m nan moman an, kiyès ankò? Vot fò mwa. Tonnè! Nou pa, m pa vle nou rele m Marguerite ankò non. Madanm bannann nan. Oh! Kèt! Yon afè de dechay. Li te gentan ban mwen l. Men li. Ou wè sa la? Anvlòp la la. Li plen dechay andidan l. M pa gen pwoblèm kandida. Avèk dechay ki andidan sa la, nou pa gen pwoblèm. Sa vle di, lòt mwa k ap vini yo la, nou ka kòmanse rele Marguerite madanm bannann nan. Nou tande sa m di nou? E pa jwèt m ap di nou non. Se pa mwen ki di, se lapwofesi ki di l. Lapwofesi. Madanm nan bay verite wi. Zafè gade l. Sa w tande a la? Epi Marguerite prezidan, ban m wè. E piga nou touye m non. M pale nou sa. Pase m pè mouri. Pase pou nou touye m pito chita nan palè a m fè tout sa m vle fè nèt. M pap janm soti. M a gouvène nou an, m a pase nou lòd pandan m andidan palè. Ban m wè. E, ban m wè. O, ou wè. Ban m kòmanse fè repetisyon. Pase lè w gade, m fin prezidan la. Ban m wè. E, panpan, panpan. Woule sal wi! De. M prezidan. Sa k te gen ankò? Madanm bannann nan. Zafè nou. M tande moun ap di yo piga m ale, piga m ale, yo pè. Zafè nou si nou pè. Mwen menm, mwen menm. Se mwen k ap prezidan peyi a. Mwen ki pral gouvène. Vote for mwen. Ok? E ti nouvèl sa m te pote ban nou. Pa regrèt, vote for mwen. M ale wi, se nouvèl la m te pote ban nou. M al regle afè jaden.